menm maten, ou sot nan travay la. Kòman ye non? Mwen la patizan. Kot se si m pase? Frè m di moun pa antre la san pèmi non. Kòman sa? Etire pye w, etire pye w. M pa konn gwosè jenn gason tankou w pa chache travay pou w fè, m pa konn sa w ap fè la. Sèlman m dousè m di moun pa antre la san pèmi frè m. Sa k gen la? A m wè misye k ap fouye kizin nan la kòmsi l te mete yon bagay. Kiyès k anndan kizin nan? Travay ou pa menm rantre anndan kay menm se anndan kizin ou al chèche. Sa w te mete? Tankou menm, depi maten m pati m al travay, kisa w ap fè la? Kisa m ap fè? Menm m antre la, menm m wè chodyè a pa gen anyen ladan l. Poukisa w la? Ou gon sèvant, ou gon sèvant anndan kay lan? Ou pa sèvant mwen? Sèvant ou, ou wè m ka sanble, gade m byen. Ebyen ou menm ranje kò nou, ranje kò w. Ki presyon ap gen bay ranje kò l la la? E sou dwa sè l li ye la wi. Li ka chita jan l vle, li ka chita jan l vle, kote l vle. Pou m gen yon madanm pou m al travay epi pou m vin rete la la, pou m wè pa gen anyen ki fèt anndan la. Sa w te bezwen fè? Ou wè m ka sanble sèvant ou? Ok, ou pa t ka sèvant mwen. Yo ta voye al chèche yon sèvant e mwen ta pran. Ou gen restoran la, ou vin manje? Wi. E ou menm jèn gason, m pa pale avè w. Non, ou vin manje. Ou pa fè tchap anndan kay la. M pa pale avè w non. Ou gen jaden diri anndan? Poukisa sè l ap travay? Poukisa sè l nan lari a? Eskize m, eskize m. Wa mato, ou pral kloure planch anndan. Wi, kote pral ak mato sa? Ou pral kloure planch. Li gen dwa la, kote w pral avèk valiz sa? W ape vini, kote w pral ak valiz sa? M pap di l anyen, m ap kite l fè yon kaka sèlman m anvayi l. W ape, kote w pral ak valiz sa? M ap kite l fè yon kaka m anvayi l. W ape, w ape. Jan pè frekan, jan frekan, gad figi. Ankèt pa rann.